sa, sa, tout moun, sa k pase, sa k ap fèt? Mwen tounen back avèk yon lòt ti nouvo videyo pou nou. Mwen menm avèk Ivy. Right, Ivy? Say hi. Ok. Di hi. Period, poo. Period. Period. Say period. Ok, guys, so jodi a la, m vin fè yon ti bouyon. Ok, ke la. M vin fè yon ti bouyon pou nou la, guys. Ok, so, ti frè m nan lòt bò a la, m ta montre nou, but You go. English pig. Ti frè m nan la, l ap kale pòmdetè, l ap kale kawòt, l ap kale malanga, l ap kale, ki jan yo rele lòt bagay sa ankò? Manyòk. And then mwen genyen bannann yo, nou wè mwen genyen bannann mi. Pa twò mi non, paske mwen renmen bannann mi. M pa renmen gwo pye bout bannann rèk si yo, ok? M pa renmen bannann rèk si yo, so poutèt sa, mwen pran ti, m pran bannann ki fon ti mi. Yo pa t mi konsa non, but yesterday, yè yo te la, so yo vin mi overnight, ok? So mwen pa tèlman konnen kijan m fè bouyon, e m ap gentan di nou sa deja, please, silvouplè, pa vin anmègde m anba videyo a. Mwen pa tèlman konnen pou jan m fè bouyon, but m konnen kijan pou m voye pye m nan kizin nan, ok? M te gentan clean vyann nan yè, m te gentan netwaye li, m mete l nan asid, m mete l nan frijidè a. So, pou jodi a, pou m pa ta menm fè manje, paske yè m te fè manje deja. So, m just di ban m vin fè ti bouyon an, dekwa ke lè, dekwa ke mwen pa gen bagay pou nou manje pou semèn nan. So, m gen diri, m te kwit diri blan avèk sòs pwa, sòs pwa bè, anpi tou kebèf yè. Jodi a, m just ap vin fè ti bouyon an, dekwa ke pou nou ka amize nou, ti konpri? Ok, so si nou la, pa bliye pou abone ak chanèl la, pa bliye pou toujou fè efò pou abone. And then nou konnen si li baby nou renmen nou anpil, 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 and that's on period, ok? Alright guys, so m pral fin mete vyann nan, m pral met vyann nan deyò. Mwen pral mete, m pral fin koupe bagay yo, sa m bezwen yo. Anpi tou, n ap vin fè ti bouyon an. Okay guys, so, vyann nan bouyi. Tout bagay yo la, rès bagay la la. And kisa m te di la? Ok, so, e pa vyann koch, e pa vyann bèf oubyen pye bèf or anything ki la. Sa e vyann griyo ki la, so, li pa pran bann tan pou l kwit, so m p ap kite l kwit pou l kraze, dekwa pase m pral mete bagay yo bouyi ladan. Ivy, ban m telefòn mwen. So, vyann nan bouyi, tout bagay yo la, m pral koupe yo. Is that Jenna? No, girl. Boy, no one came in. Yeah, m pral koupe yo, anpi tou pou m lave yo ankò, anpi tou pou m ka tann vyann nan fin kwit, pou m mete sizonnen ladan, epi tou pou m mete bagay ladan pou l kwit. Jenna! Ok, so n a wè talè. Yeah, the Moto X. That's the Moto X in the game. And it's for free. Everything in this game is free. Good. Imagine you had this house. For free. Yeah, it looks great. Even there's a pool here. For real, it's for free. Everything in this game get out of my house. Oh, yeah. Get your pony out of here. Go. Horse. Can we keep the pony? And just get out of here. It can go up. I gotta have this thing, I need a spot. Make it specifically to be able to put these shit up and this and that. The widow. The Model X. I'll park the fridge is not it. No. Texas Workforce Commission. There's a way to make people jealous. Dress up like you're rich and drive the Model X. These are new. They gave me 2100. That's why I dressed up They took like this. income tax out of that. Okay. Just do it, though. You're gonna make a lot of people jealous. What they gonna do? Look. This is More shit to file on my taxes. Well, I still like the dress. I'm never leaving it. They gave me 2100 and taxed me off that shit. I wanna play this game. Oh, I should be able to. Rèd ki pou bouyi yo. So, m ap koupe, ki yo rele bagay sa, m bliye. I forgot. M bliye ki jan yo rele bagay sa. But m ap koupe li paske li pi di pou l bouyi. So, m ap koupe li anvan pou l ka bouyi. And then, bannann nan, nou, bannann mi li ye, so m pa poko mete l. M ap mete kawòt la, and then m ap mete, m poko ap mete malanga. M ka mete malanga, but m poko konnen. kale, m pral mete yo nan chodyè a. What we do? Bye bye. N ap retounen. Bye bye. Calls at this time. Bagay yo ap bouyi la. Sa k rete pou m mete ladan se pòmdetè, malanga avèk bannann nan. Apre sa, tout lòt bagay yo antre ladan. So, yo pral, lè l fin bouyi, lè yo fin kwit, m ap mete malanga avèk pòmdetè a epitou bannann nan, dekwa pou yo pa tèlman kraze. Ok? So, n a wè talè. Sa k gen? Move. What? Monchè ti gason? Yeah. Yeah. Sounye. Oh, gason, ou sanble a fanm. Like, you know, in the ugly bitch sense. Yeah. M gen kreson. Lè sa yo fin bouyi. M pral eseye sa m gen pou m retire ladan ankò. Anpi tou pou m al fè dlo bouyon an. Apre sa nou fini. M retire yo tout la nan dlo a paske m pa bezwen pou yo kraze e paske yo pa bouyi nan flour. Period. Ok. So la nou nan dlo a. M gentan met kreson an. And then m ap lage bannann yo paske ou konnen bannann yo mi. Chloe is a useless gift. Is there still cinnamon Toast Crunch? Yep. There's cinnamon toasters. Yep. They call me Mrs. Crack. Because I took the fake. What? Babe. They call me Mrs. Crack because I took the fake cinnamon toast. Cinnamon toasters. I took the fake one. I figured, then I said that shit has no cinnamon, like it's It's Okay guys, so m fini basically. Done. Period. Ok, so m fini. M ka wè. Ki jan yo rele bagay la? Bouyon an te tankou soup. But e pa kounya. E pa kounya cheri baz. M pa non, m pa gen tèt kabrit, m pa gen pye kochon, m pa gen pye bèf. Nope, m pa renmen bagay sa yo non. M pa renmen sant kabrit, m pa renmen, m pa renmen sant kabrit, m pa renmen bèf, m pa renmen pye kochon. Ok. So guys, yeah. So, ankò, pa bliye pou nou abòne ak chanèl mwen an, lè yo toujou abòne. E nou konnen deja, tout ansyen Souni baby m yo, m di nou mèsi, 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 mèsi. Bizou, bizou, bizou. Jenna, you made me yawn. Period. And that's on period. Okay? Period. So, si w bezwen ti soup la, lage anba kòmantè a. You didn't find my other clip? No, I didn't find it. Ok, so nou fini la, ok? Oh, piga m boule bòl la, ok? Ki jan yo rele bagay sa ankò? Match la fini, ok? Match la fini, nou fini, nou fini, nou fini, fini. That's on period. M ap wè nou lòt ti videyo. Bye.